Bon, ann ale nan faz pratik. Kiyès moun ki la, Bondye pa janm fè anyen pou li menm? Leve men. Moun Bondye pa fè anyen pou li, leve men. Gade, non, m pa nan jwèt non. Piga nou achte figi a Bondye. Si l pa fè pou ou, se pou de nou se la. Moun Bondye pa janm fè anyen pou li, leve men. Dakò. Tout moun Bondye fè kichòy pou li jodi a, leve de men anlè pou m ka wè. An nou bat yon gwo bwavo pou Seyè. Enben, w ap simen maten an, gen de fason w ap simen. Se pa mwen ki responsab pou rekeyi lajan ofrann mwason. Se pa djòb sa, e preche yo te voye m preche. Men m pap kite w ale avè malediksyon sou ou menm. Gen de fason w ap simen nan Bondye maten an. Premye fason an, sa w genyen, fouye pòch la, fouye bous la, sa w genyen an vin plante nan men Bondye. Pa bliye, Semans lan ak rekòlt la se menm bagay. Dezyèm prensip la, semans lan pi piti pase rekòlt la. Sa vle di, sa w ap ban m la jodi a, lè Bondye ap miltipliye, l ap voye anpil lajan ba w. Twazyèmman, semans lan ak rekòlt la pa fèt menm lè. Sa vle di, si w ban m yon 1000 dola la maten an, Ou gen dwa pa resevwa 1000 dola jodi a, men distans pou semèn nan, 2 mwa, Letènèl ka voye 10 000 dola ba w. Se sa nou di w ap vin aprann simen nan Letènèl. Ouvri valiz la, ouvri pòch w. Sa ki genyen an, vin depoze l la pou mwen silvouplè. Sa se premye fason w ap simen. An nou fè sa vit. Paske lè an fini. Sa w genyen an? M pa konnen sa l ye. Paske travay sa anpil. Mèsi sè anm. Bondye beni w. Sa w genyen an vin simen l pou mwen la. Sa w genyen an. E m ta renmen chak moun leve nenpòt sa w genyen an paske w pa t konnen sa w genyen an vin depoze l pou mwen. Sa w genyen, nenpòt sa w genyen, m pa bezwen konnen si se 100 dola, si se 20 dola, si se 10 dola, si se 1000 goud, sa w genyen w ap vin simen nan Letènèl maten an. Sa se premye fason an. Bondye beni nou. Bondye beni nou. Mèsi, Bondye beni w. Sa w genyen an, sa l ye a, vin simen l nan Letènèl. Mèsi. Mèsi bokou. Mèsi bokou. Non, non, m poko ranmase ofrann. Se pa mwen k ap ranmase anvlòp. Se pa mwen k ap ranmase anvlòp. Se pa mwen k ap ranmase anvlòp. Anvlòp pa sou kont an. Sa w genyen vin simen. Epi pou Bondye ay miltipliye epi voye ba w. Pou w wè kisa k rele Bondye a. Vin simen, mèsi. Mèsi bokou. Sa w genyen, ou mèt vin simen maten an pou Bondye al miltipliye l. Mèsi. Mèsi. Nenpòt sa w genyen an, vin simen l. Paske travay la, i di anpil, gen anpil travay pou fè. Sa w genyen an, w ap vin simen l. Vwala. Vwala. Vwala ke Bondye beni w Bondye beni w sa w genyen an ou mèt pote l vin simen pa gen moun ankò mèsi Bondye beni w mentenan dezyèm fason w ap simen kòm ou pa t konnen. Pa gen moun ki depanse 5 kòb nan travay Bondye pi pa beni plis. Travay sa i gwo règ, wap vin pran anvlòp wap al avèl. Chak moun la vin pran anvlòp al avèl epi wap retounen potel pou kontribye nan travay sa. Petèt sa w sot simen la, se pa li w t ap simen non, men w pa t konnen. Men chak moun vin pran yon anvlòp. Pa bezwen konn sa w te bay deja. Simen nan travay sa. mwen, silvouplè. Pastè Olnè, anvlòp, silvouplè. Pastè Olnè te di w pou te prepare anvlòp pou mwen. Yon ti moman, silvouplè, anvlòp yo ap vini. Mete sa yo toujou nan kò.